menm, ou pa konn yon bagay ki rele prank. Eh! Gade pou wè. Se on prank m ap fè w wi. Ou pa wè? On prank m ap fè w bebe m nan. Woy! Atche gad! M pral moutre w pou w kapab wè ke se on prank li ye ni se pa on bagay serye. Babara ki di m konsa. A few moments later. Kite m chita chita m la. Kite m la. Ou wè ke tout moun k ap vin la. Sitou m nèg an, sa m ap di w. Kite m, kite m, kite m, kite m gentan anvan moun vini la. M pa renmen pale ak moun nan telefòn. Sitou depi w wè se yon bagay ki enpòtan. E m pa renmen pale nan telefòn. Non mwen m pa renmen l. Yon bagay enpòtan m pa di nan telefòn. Planifye ansanm ak ou. Sa k rive? Lè w wè granmoun ap pale fò w mande èske w ka pase wi. Depi w gen plak nan men w ou ka pase tèt ou. Vini, vini. Non, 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 mèt vini. Yon bwa m te bay wi. Ah kite pit la se tou nan papa l ki laj konsa kounya li pa sanble a papa l epi li pran vye tounen an bò papa l li pran bèl la kote m epi li pran tounen an wi li gen de pwenti se lè li lage li laj. Ann pale mesye yon moun Barbara di yon moun di l konsa ke m te ale kote w pou te fè maji pou mwen. Ya, Barbara ki di m sa. Men, m pa di si m pral di w sa. Men m di ke. Pou m fè maji pou mwen. Men, ya. Ou pa mande si m vle. Si m pa mande sa w ye. Ou pa mande, ou pa mande si m pa mande moun nan sa m ye. Non se mwen ki te pou di eske ou pa mande moun nan. Non men se sa menm. Kisa li pa bay. Se sa la menm. Kon kounye a m annik etone. Èske w konprann? M annik etone m di mwen menm ki ale kote Wilèm pou Wilèm fè maji pou mwen. Konnen mwen gen yon sèl fwa m wè w te pase lè w t ap lè w te dèyè kay w ap mare w nou te pase bò kote m nan nou te wè m la yon sèl fwa wi. Mwen m pa konnen. Si moun konnen w se yon bòkò, oubyen si yo wè ke m ap pale avè w, yo annik chwazi di sa konsa. Kote moun konn wè m avè w n ap pale tou? Se sa menm. Ban m di w koze. Lè m vin kote w la, se nan chòp la m vin kote w pou m avè w se nou de pale chita nou pale pale. Pa gen moun ki konn wè m avè w nan lari. Pa gen moun ki konn wè m avè w n ap pale. Pa gen moun ki konnen m konn kontak telefòn. Bon pou moun di konsa, wè lakay mwen pou m fè maji pou e pou ki. M di li konsa kiyès. Pou kesyon pou moun nan, pou mwen maji, pou mwen maji ki jan de maji. M pa konnen si se te pou rale yon nèg ou si te pou kouman ki jan de maji ki ye. Li di konsa ke, oh Mimine, m twouve ou trè jèn, ou se sèvant Bondye, ou kapab tonbe nan malfektè. M di mwen tonbe nan malfektè. Li di wi, ya. M di mwen menm, ou si nan sa w di a bon ou vin lakay mwen, ou wè tout tan e priye ke m ap priye pou ta di m konsa ke ou wè m twò jèn pou m tonbe nan malfektè, kòman sa fèt? Li di wi paske li gen yon moun ki di l konsa ke Wilèm di l konsa ou t al kote l pou l fè maji pou ou. E mwen k di moun nan sa? Ya! Men bata ki pou konnen an kounya. Li di m sa depi lotrejou ou wè m te non m di li kiyès li di m konsa ke li pap di m ki moun paske m son moun ki renmen fè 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 zen li di m konsa ke li te gentan wè sa pou mwen depi m t antre anba w m pat ka pa te nan deran menm m di l non m pat pale sa ansanm avèk Wilèm e m pa te konnen w bòkò tou. M pa t konn ou ni masonlòj, ni ou konn limen bat. Non, m pa konn sa. M pa konnen w gen maji ladan sa yo. M pa, se pa ta ki konn moun nan. Depi w fin konn moun nan, ou pa bezwen anyen ankò. E sa w ap fè? Ke w ap tiye moun nan? Ah! M di w depi nan, se konnen ou bezwen konn ki moun. Gen lè w pa bon moun non. Non, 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 non. Sa m di w la e pa lè w reponn mwen. Sèlman Men ou di konsa, depi w konnen ki moun sèlman. Depi lè sa m pral kesyone moun, nou pral kesyone moun nan. Ou pa te lakay mwen pou yon bagay. M pa konnen, m avè w pale de bagay konsa. Pou moun nan di se mwen k di l sa. Ou wè mwen menm? Se yon sèl randevou m gen. Ki randevou w konnen m gen? Hein? M sot lakay monte kabann mwen m kouche m dòmi. Ou wè? Plezi. Tande, tande. M santi sa biza wi. Sa pa fè m plezi. Paske m gen dwa di w. Tande, ou alèz ak manzè? Non, m pa tèlman alèz, alèz, alèz non. Ou konnen se fanmi m li ye. Tande, M bon pa fason m ye avè l. Pandan w abòde l la, se pa t pou w kesyone l. Men se li ki te vini sou do pye m, se li ki pou wè èske l ap di w ki moun. M tèlman rale mennen vin avè l pou mwen si la di m, men moun nan ki di sa, li di oh m tèlman renmen fè zen, li pa pral di m bagay kon. M di bon, e pase m pa nan trèt a moun ou wè m vini, m di w sa. Ou wè m vini, m di w sa, apre sa m pa dakò. Kè bagay etone m sa. Bon mwen si w vle ou ka kesyone l wi. Ou ka mande l kiyès ki di w sa. M pral, m pral, m pral, m pral mande l la. Mete l sesi, mete l sela. M pral mande l. Oh. Sa pa koute. E ou wè kote, kote i di m sa, ou pa konnen si te sèl mwen. Sèl ou i di sa. Pase m santi bouch bouch mwen se vreman pale. Non, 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 non. E son moun ki gen, son moun tout, yo toujou ap plenyen, son moun ki pale anpil. Nwa moun fòk ou vreman fè pridan sa, sitou pou mwen menm. Non, m pral di sa devan papay la. Sitou konnen mwen menm ansanm avèk L'unique, nou t ansanm, nou pa ansanm. E m vin ale legliz paraza. Yo ka tou di bon. Bon, ya, ou lage, ou lage nan lari a. Li lage, bon kounya li tonbe nan fè maji. Yo menm ka di maji se pou tiye L'unique, oubyen maji pou evade. M pa konnen. M pa konnen. Bon, men m etone de sa w di la wi. M pa konnen. Bon, m pa bòkò, m pa masolòj, m pa, m pa anyen. Pou moun di konsa m fè maji. Antouka fòk, fòk. M ap, non. Fòk sa ta rezoud. Non, m ap, n ap al anba la, n ap al anba m al. Non, nou pa pale avè l devan papa l. Non, m dwe pale avè l devan papa sa pa etonan. Non, pa pale avè l devan papa l, paske li pa di m sa devan papa l. Ou konprann sa m di w? M ka rele l nan fenèt la la, m di l rive kote. Se pa vre? M pa bezwen ay di sa devan papa l, paske papa l se yon moun ki gen gwo san twòp tan. M netman deranje. Ou wè, ou wè bon depi m pral gen 23 zan Sendomeng. Premye moun ki di m fè yon bagay. Lè fin pou depi m avè w byen, m pa kwè kounya, e menm ke m ta vay kote w pou yon bagay konsa, m pa kwè, m pa kwè w t ap janm met sa nan lari paske, epi, epi tou. Men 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 se pou jan de moun ou ye a, si a sipozon w t al kote l, kòmsi sa t ap rete sekrè ant mwen avè w. Ou pa konprann? Mwen, i di m sa, i di m konsa, Kouz ban kite m kite m di w yon moun di m konsa wi lè m di l w ale kote l pou fè maji pou li. Sa m ye. M pa konnen. Sa m ye. Vin non e bagay ou te ou te paske ou te di m moun nan te di w la m di m di wi lè m sa li di m konsa non li pa kwè nan mwen m di l Wilèm, mwen avè w nou byen anpil, kouzin di m konsa ke gen yon moun ki di l ke m t al kote w pou te fè maji pou mwen, Wilèm di m non, li pa di bagay konsa. Men pou m poze w kesyon tou, èske ou konn kote m rete? Ou pa konn kote m rete? Kote m? M sot sou a depi lotrejou m ap fè yon travay. E sa fè m di w, Pandan m sot sou a, m ap fè travay la, m vini, m sot sou a, se kò m ki pa, m santi m pa nòmal, m gon bagay k ap fè m mal, m desann. Desann m desann, kote m ye? Men ou menm kouzin ou pa alèz avè l, ou pa ka di men ki moun ki di koze a sou li. E ki m di koze a. Jezi. Mwen menm. Li pa pale m ki moun. Kouzin pa pale m kiyès ki di sa. Sèlman li di m pridan. Sèlman lè w soti, lè w te soti la, lè nou te la. Anlè a. Kilè menm, lè w te di w sa w ta pral fè tchèk pou wè si w jwenn manman m. Epi lè w ap desann pou la, gon moun ki di sa, te gon moun wè k nou pran dèyè a, kote kouzin nou. M di sa, kisa y ap mande m la? Li di non, pa bezwen fache, di men sa m konnen, men sa m konnen, men sa m konnen. Konnya m di se pa vre, m byen si se fanmi yo ye. Paske akoz m depi menm lè, depi menm lè m te sot la ou konnen bagay la. Non, se akoz. Genlè li menm ki konnen l depi lè ou te sot la. Ya men mwen menm, lè w wè ke, lè w wè m di w konsa, m bezwen w lan wi. Se lè sa m konnen. Se, e pa yè yo te di w bezwen m nan? A yè dimanch. Yè dimanch. Anben. Se yè maten yo di m bezwen w lan wi. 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 Yè bò midi pou inè konsa w di m ou bezwen m. Wi, genlè nou ke nan menm espas sa. Sa vrèman fè m mal. Ban m fè yon bagay. Ki moun ou di sa lè? M tande. Men ban m di w koze. Mwen se yon bagay m Pase m toujou tande granmoun di konsa ke lafimen pa janm soti san dife. San dife. Kòman fè tout tan yo pa t konn ap di sa? E konnya la yo vin di tifi sa sa, epi mwen menm nan ba bagay. M konnen moun piyon kòman yo ye, m konnen jèn gason piyon kòman yo ye. Ban m di w konsèy. Yo pa Linik bagay depi moun nan wè w alèz ak yon moun, ou pale ak yon moun deja l ap chache w. Yo konn tonbe mache lonmen non. Ou wè mwen menm kenpòt moun nan ki ta gen malè, ki ta lonmen non m pou granmesi, m ap li 57 som tèt anba, agoch adwat, nan mitan, tout kote. Gade w gade tankou s on lanp ki ap limen anndan bouda moun, moun sa, li pa ka etenn pou m jwenn jistis paske mwen m pa renmen pou moun lonmen non m. Men pouki se mwen menm ou chwazi di. Kounye a lòt senmenn nan ou pral tande yo di konsa, an l ap fè maji. Tande, pouki se mwen moun nan chwazi di, m ap, ok. Paske se ou k di cheri. E moun, tande, tande. Kòm ti sa se li ki bi ak moun nan. Ba pi enfòme ak moun nan lè l pale a moun nan pou moun nan di sa m ye egzak. Pou moun nan di sa m ye, si te bòkò m ye, si te masolòj m ye, sa m ye egzak. Vre, an nou boule chandèl an pou nou manje pou nou. Ase mwen depi yon moun lonmen non mwen bon, bonè tan m chavire. Ou wè m levanjil vre men mwen m prè pou m manje yon moun wi k lonmen non. M pwè pou yon moun ki bagay wi. E sa fò w wè de papa. M gen 42 zan la. De papa ti jounen jodi. Premye fwa yon moun di konsa wi lè m di papa e pati jounen jodi a m ap kenbe karaktè an m. Se mwen ki di moun nan sa egzak. Yon seri de bagay m p ap nan yo ankò. Tande tande. Yo di se mwen ki di moun nan, se mwen ki di moun nan koze a. Bat pou enfòme pou konn moun nan byen non. Mwen menm ki pral enfòme. Bon se sa k fè m rele w. E sa k fè m rele w m di w sa. Mwen, depi w fin konn moun nan, m ka mache sou do pye moun nan granmoun. Bon, li di konsa, ou ka konnen ou kit ou ansanm ak moun nan, kit ou pa ansanm ak li, ou ka fè djòl ou di w ansanm ak moun nan. Moun nan ki di w koze a. E sa fè, kwè se sa fè m di koze, men sa m tande, men sa m tande. Bon, pou mwen avan nou desann la nou pa wè moun nan, nou tout ki t ap desann ansanm la, nou pa wè moun, nou pa wè moun ki pa lage. Non, ou konnen nou te desann desann an nou. Nou pa t sou ba bagay konsa. Se jis nan apre nèt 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 li menm li te vin vini. Nou te fè tout iks tan nou anba a. Ou konprann? Avè m an Mwen avan nou desann, mwen avan nou desann, nou pa wè Ayisyen. Nou pa t sou sa. Tande, nou pa wè Ayisyen tou lè nou pa t ap veye sa. E sa w pa ka konprann nan, nou pa t ap veye sa. Mwen si w t ap veye, m pa konnen, men mwen m pa t ap veye. E moun nan li menm nan, pandan ou wè ou te vin kote m la a, ou gentan di moun nan sa, e paske w gentan di moun nan sa, kounye a moun nan wè ke n ap desann, genlè moun nan se zanman kouzin mwen l ye, epi l di kouzin mwen sa, kouzin mwen menm menm la l ap fè rezèv avè l, e kounye a ke l resi di li. Ki kòl m gen ak Ayisyen? Bon, men frè m yo pa zanman m. Frè m gen pa zanman m. Pou m gon zanmi nan pawòl pou m ap rele di yon koze. E pou zanman m konsa? Anben ou pa zanman m vre. M ka zanman w tande. Bon. M pa gen zanmi gason. Bon. M pa gen zanmi gason, m avè w paske nou grandi ansanm. Bon, ou gen frè w ki menm san avè w, li pa zanmi w epi se mwen menm. Tande, m avè w nou ka byen. Tande, ban m ba w, ban m ba w yon istwa, sa k ap pase, sa k pase de patnè. M ap api de patnè maten an. De patnè pilate ki byen ansanm. Ki grandi ansanm. Mwen di w sa k pa pase, ni ou menm, ni Babara, ni moun nan, pa mete m nan labouyisan sèl nou. Paske mwen menm, m apa. Gade, ou mèt mete m apa de, ou mèt mete m apa de sa k di an. Ki apa. E ou wè, si m konn moun nan ki di sa, ou wè sa moun nan di an? M t ap rive w an bèt. Ou wè sa moun nan di an? M t ap rive w an granmoun. Bondye tande m fò m konn ki moun ki di bagay sa. Paske mwen menm m pa konn achte figi a moun. Ou wè depi w wè m leve la, m di Jezi, maten an, m se pito wi, men m sou gè. Tande. Paske depi w fè levanjil, tout moun konprann, pou yo rann sa bon, pou y ap lonmen non. Mwen m pa pran sa nan men okenn vakabon. M pa di w se premye moun piyon m vin lakay li. Paske m pa konnen l ap vin piyon. Mwen menm, m pa. Yo pa wè m pa zanmi yo. Pa antre wo gason non. Ou wè gason m antre avè l. Ou menm ray. Ou menm ray. Se te bon. Gade, lè kon pase sou moun nan, ou fè stil. Se lè w gon tèt fè mal pou pa gen pèsonn ki ka, ou fè stil. Pou ka rele. Yo di ou pran pòz. Men kan ou salye yo, yo di w konsa ke ou avè yo. Yo konn koupe w, yo konn leve w, yo konn kraze w, yo konn maltrete w. Men m pa renmen fason sa. Bon mwen kòman moun sa fè rantre sou mwen la kòman Kòman l fè rantre sou mwen? Men li menm nan li la nan telefòn li, li byen vag. Kòman moun nan fè rantre sou mwen? Paske ou fyè de sa ki di a. Kòman moun nan fè rantre sou mwen? Epi ou te vini byen move nan kè ou ta pa. Eh tifi kanpe deyò. Nou pa t rele w. Mwen menm se pa Nou pa t rele w. Sèlman gon bagay ki pale m di w men sa m tande yon moun di m. Wi lè m di. Wi li pa twò ta m ka pale non moun nan. Sa pa etonan non. Sa pa etonan pou pale non moun nan cheri. Janm razè la. Ou wè si m tap fè yon maji, maji pou kòb te vid anpil. Men banm di w se pou kouw fè majik sa tou. Sa m konn. M pa konn pouki. Bon mwen m pa bòkò. M pa masonlòj. Ou ka bòkò wi. Pase m wè w sanble ak masonlòj. Masonlòj. Ou ka ou ka masonlòj. Mwen depi a pati jounen jodi a m pa nan dengre avè w ankò. Kòman sa toujou bon pa konn si li di moun nan di li pa di sa vre non. Anben bon ou konnen gason piyon kòman yo ye ou pa paske ou pa wè m t avè linik la kisa linik mache di linik mache ak nwanm mache ak nwanm mache ak nwanm gason piyon yo tout gen lestomak glise wi dlo bouch yo tonbe nan dife tèlman yo landjèz Tankou manman yo pat konn met bavèt pou yo. Lestomak yo yon fason kò yo. Kounye a e si pa pastè tande koze tenten sa la. Donk kote ke ou wè tenten an vini i di w sa la. E pa sèl ou menm ke lap mache di. E ou pa konn pouki i di map male kote Wilèm pou m fè maji a. E sa w pa ka konprann nan wi. Oh oh. Ou pa konn si se pou touye moun. Si se pou fè moun evade, si se pou mare moun. Si se pou biznis, ou pa ka konnen sa. M pa konnen pou ki rezon. Sèlman w m ale kote l, li di ke li. Men li di l konsa nou te fè maji a koz. Non sèm, jan w te di la se konsa. Vakabon. An bon, w ap fè Men ban m di w koze, bon men pou ki maji, pou ki maji sa? M kòmanse santi m pa byen, tout la fè m pa, m pa ka pa pale, m pa ka fè kòlè. Kò m fè. Pakèt vye operasyon tout la m kraze m paka fè kòlè e sa fè m pa fè zanmi w. Ban nou ti kal, ban nou ti kal nan pawòl la. Ban nou ti kal nan pawòl la. Jezi Mari Jozèf. Ban nou ti kal nan pawòl la. Mwen di sa se kòman. Nana di ti kouzin ap vini nou desann nou pa bezwen tande sa granmoun ap di nou fèzè twòp oh letènèl è mon bèje je ne manquerai de rien. Jan pran prekosyon m pa nan pwoblèm Bondye. Jan pran prekosyon pou m pa nan pwoblèm Mesye, bon, omwen, ban m di w koze. Omwen m pa gen Ayisyen, m pa gen Ayisyen la, nan tè panyòl. Wi, lè m konn al lakay li. Si gad tande koze sa m antrave. Hey, papa. Pa gen ayisyen wi nan tè panyòl wi lè m konn al lakay li. Ou mèt mete m alèz paske w son moun ki renmen bay blag. Se son blag ou te bay. Cheri ban m di w koze. Bon m di w non deja w di m konsa wi. Ou pa timoun piti, depi w wè w di non. Ou wè mwen, ban m di w sensè, m ap mete w alèz, ou tande? Si ou se yon moun ki te nan mezi bagay sa yo, se yon lanp ou te limen. Lè w te fin limen lanp lan, kounye a moun ki ti piti sa bagay la, li t ap konprann. Lè w t ap ou t ap wè prèv la wi. Se Wilèm ki fè koze a, ki di koze a. Se moun nan ki di koze a. On machin te pase, li te touye. Sa vle di w pa di sa vre? Mwen menm, Bondye nan syèl tande m monchè. Bondye nan syèl tande m monchè. Ah, bon gade w wè. Ou pa di sa vre? Ou mèt kòmanse limen, ou mèt kòmanse li Sòm de jodi a demen si Dye vle. Ou wè si Bib la pa t di konsa pou ka moun, moun, moun fè sèman. Nou t ap fon sèman la pou mwen. Oh cheri lalèz m pa wè w fè sèman. Non mwen la Bib di m pi ka m fè sèman ni sou tèt mwen, ni sou tè a, ni sou syèl la. Tande, yo di, ou tande, yo di se kè w ki kondane w. Ou tande? Se kè w ki kondane w nan bagay. Se kè w ki jije w. Ou wè bagay ki di la? M òde bagay sa k di la. Anben nanm w di kè w pa. Tande a, m lib. Pa konn ap koze avè m. Tande, koute m, koute m, koute m, koute m. Pandan l konn ap koze avè w la, i wè m ap parèt bò kote w la la. I ka chwazi di kenpòt bagay wi. Men, koute, m di w sa ankò, granmoun yo di m pa konn soti san dife. Men poukisa ou sètoblije ou bay pò malere a tout madichon sa yo? Gon diferans ou ka fè nan sa. Lè m parèt bò kote l, m parèt bò kote nou an la, kouzen m li ye. Èske m bay valè pase w? Ki moun m chèche kote l ye? Men cheri ou pat pou ou pat pou bay madichon sa yo. Estadyèn. I ka wè m parèt la. I pa Timoun sa yo pa t abitye m avè w. Yeah. Ayiti. Yo pa konn kòman nou te konn sèvi depi Ayiti. Lè nou isi ankò yo pa konn kòman nou konn sèvi. Menm si w pa t konnen kòman moun nan te konn sèvi isi a. Men ou wè kote bagay la dou a, i di, pouki i pa, i pa antre anba dife kote l ap travay la. Gade. Èske w fache lè m? Mwen menm? Bondye touye m kote m chita a menm m pa gen moun ki fache pase m nan mond lan menm. M ka fè 3, 4 jou kouche nan kabann mwen ak tèt fè mal la wi. Tèlman w fache! Pa fache. Non Bondye touye m bay seye. Bondye pa touye w pèp. Ni ou ni Bondye nou de mafya. Bon Bondye pa gen touye i pral touye w. E pa vre wi lèm. Banm di w byen lèm. Banm di w yon bagay. Vini vini. Fo w. Lè ou pa konn yon bagay ki rele prank hein gade pou wè son prank map fè w wi ou pa wè on prank map fè w bebe m nan woy atche gad m pray moutre w pou kapab wè ke se on prank li ye ni se pa on bagay serye. Di ti mimin. Ti mimin bebe. Ba moun yo, ba moun yo chouchou. Ou konnen pou ki m fè prank lan sou tèt ou e paske ou pa vle pataje feyton an. Kounye a depi m fè prank sa sou sou la tout a di kèt gad on bèl prank. Banm abòne. Lage tim nan. Si m te byen pou w di ti mimin la. Ba moun non. Non, pa eseye. Non, non, m di m di pa kontan. Non, m pa kontan, wi. Pa eseye. Di ti mimin. Ou wè, ban m di w koze. Ban m di w koze. Di ti mimin. M te ka gen zam an, m kontan chak m tire, wi. M pa t ap kite w ale. M pa t ap. Gade, Bondye, Bondye tande m t ap tire Jacqueline. Jacqueline pa gen telefòn, li pa p wè prank lan. Ba moun non, ti mimin. Ou pa di fi sa se madanm marye w? Tou di sa pou vakabon kap wè m anwo youtube pou yo pa vin file m la wi. Pou pa pèdi m wi fò w di sa wi. Ale non cheri. Non wè Barbara nou anraje vre bay seye. Bon ti m nan non bebe. Dou. Chéri, donne moi le tim mon amour. Pa fè m soufri konsa. M byen pran l. Son nèg gade, lè l vin lakay mwen, li tèlman lapès, I vire m agoch, i vire m adwat. Si gen kabann la, i vide m sou kabann. Bon, mwen mabout, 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 mabout. Ou konn tande mabout? M resi wè kote i fache. Dat m konnen m rekonèt li nou zanmi. Bèl mennaj mwen an bèt. Ok? M konnen kòman nou tripòt jodi a m resi wè kòman l fache. Li fache. Men cheri, ou di se pa fache. Non, pa eseye. Se nou ki zanmi yo. On bèso pou ti prank lan. Ti bobe. Mwa. Otreman. Thank you bebe. Son kesyon de tim li ye. Ou wè dou, sè Fabienne, m konnen w pral gade ti tèt prank lan. Ou wè kòman mwen te manke touye w. Nou pran youn ankò.